Bonjou, bonswa, depandamman de lè ou pral tande nou. E menm avan n ale pi lwen, pèmèt nou pou n kapab salye tout ansyen, tout nouvo abòne nou yo. E ou menm ki poko abòne, nou envite w abòne kounya e ou p ap regrèt. Ebyen, jodi a nou pote yon bèl ti tèm pou ou k ap ede w soti nan inyorans e k ap ede w konprann lavi a pi byen. Ann pran pawòl Jezi sa pou n di ke nenpòt moun ki ta renmen chèf, fòk ou te yon sèvitè anvan. E fòk ou te yon bon sèvitè. Kòman w ta vle, ou vle chèf, ou vle dirije moun, pandansetan ou pa t kite moun dirije w. Kòman ou pral fè dirije? Ebyen, menm jan tou, tout sa, tankou ou ta renmen yon pastè, ebyen fòk ou te yon bon fidèl legliz la. Lè sa moun kapab gen yon bon temwayaj de ou. Ann pran pawòl sa ankò pou n di ke tout sa w ta renmen moun fè pou ou, fè l pou moun avan. Sa se menm pawòl Jezi. Jezi k t ap pale konsa. Li di ke tout sa w ta renmen yon moun fè pou ou, enben fè l pou moun nan avan. Li pa di ke fè l pou tèt ou non, men fè l pou moun nan avan dabò. Ou ta renmen moun respekte w, ou respekte moun avan. Ou ta renmen moun apresye w, apresye moun avan. Kòman w ta vle, w ap pale moun mal, w ap kritike moun, ebyen, pou w konnen ke ou menm, pa gen moun k ap pale de ou. Sa pa fèt. Ebyen, nenpòt sa ou ta bezwen yon moun fè pou ou, fè l pou moun avan. Ou ta bezwen moun rann ou sèvis, e pa vre? Li t ap vrèman bon. O, mwen menm, m pa gen chans, moun pa rann mwen sèvis. Men se pa sa. Èske ou rann moun sèvis? Ou kapab poze tèt ou kesyon menm pou w wè èske se pa nan ou sa ye. W ap di ou pa gen chans, men èske ou bay moun chans? W ap di ke ou ta renmen pou moun fè tèl bagay pou ou, men èske ou fè l pou moun nan dabò? O, mwen m pa gen vwazen. Èske w viv byen avèk vwazen an? An jeneral, tout sa w ta renmen pou moun fè pou ou, fè l pou moun nan avan. Lè sa w p ap gen tèlman pwoblèm. Ou ta renmen moun manje avè w, manje ak moun. Ou ta renmen moun ba ou, bay moun avan. Kòmsi ou sere, se sa menm ou te sere a, se li y ap remèt ou. M kwè ou te konnen sa deja. Men nou sèlman vle, te vle vin di w sa ankò, pou n raple w. Pafwa ou konn konnen bagay la, men w bliye. Men nou te sonje w sa. Ke Bondye beni w. M renmen w anpil. Levanjil pou lavi, renmen w anpil. Mèsi paske w t ap gade nou. Nou kwè ke w ap ede nou pataje videyo a nan fason ou kapab. Like paj la. God bless you. Ciao.